Vwala, e la, jan ke nou gen kòm si la, mete nou tripotay lakay yo. Sa se vrè Babankou a. Nou menm, sa se vrè Babankou a. Nou kapab gade l, Tologo a ki gen lò, jan ke nou kapab swiv la. Men, fo a tou, fo a sanble avèk li. Men nou pral montre w, n ap montre w kòman vrè a ye. Aprè sa, nou pral montre w fo a. Sa se vrè a. La, sa a, li menm, li se fo a. Li se fo a, jan ke nou kapab swiv la. Li avèk yon bouchon nwa. Nwa. Ok, mèsi. Si w gade deja boutèy sa, w ap wè ke etikèt la, se pa yon etikèt deja nòmal. Li izaje, li gen twou sou li, e ou menm wè ke gen de koulè ki pase sou etikèt sa. Alò, yon lòt bagay tou, se w ap wè ke koulè a, Wi, le fon, le fait que ça soit noir. Wi. Men akoz de fon nwa lan, li pap fasil pou nou wè diferans lan. Sa mwen ka. Donk sa se vrè Barbancourt lan, sa se fo an. Men se pou konnen ke chak boutèy diferan. Donk ou ka jwenn yon boutèy, e pwodui an prèske nwa. Ou jwenn yon boutèy, koulè an klè. Donk yo pa gen yon estanda de kalite, sètadi sou koulè, sou tout bagay. Donk sa se vrè an, sa se fo. Aujourd'hui, j'en profite pour vous souhaiter une très très bonne année et tous nos meilleurs vœux de l'équipe Barbancourt pour cette année 2024 qui commence. Donc, je vous remercie d'être ici en si grand nombre pour couvrir cette conférence de presse. Comme vous le savez, il y a quelques jours, nous avons émis une note de presse et je tenais à vous faire part de notre compte rendu par rapport à la situation. Donc, la Société du Rhum Barbancourt a découvert à travers les réseaux sociaux ce qui s'apparentait à des rumeurs laissant croire qu'il y avait sur les marchés un produit Barbancourt contrefait. Après avoir immédiatement réagi pour confirmer ces rumeurs, nous pouvons confirmer ces rumeurs. Nous avons effectivement, à notre grande surprise, nous avons effectivement, à notre grande surprise, trouvé sur le marché des bouteilles usagées de Barbancourt qui ont été remplies d'alcool adultéré et se faisant passer pour nos produits sur le marché. Nous avons bien sûr tout de suite informé les autorités compétentes et pris des mesures immédiates pour faire face à cette situation. En tant que société responsable, notre engagement vers la sécurité des consommateurs fidèles est notre priorité absolue. Là, je vais passer le micro à mes collaborateurs. D'abord, Jean-Marc Evald, à ma gauche, maître distillateur, qui a eu le lead sur les tests des produits retrouvés sur le marché, qu'il vous présentera à travers un PowerPoint. Et ensuite, à ma droite, Roberto Thomas, le maître assembleur de Barbancourt, qui vous expliquera aussi les mesures de sécurité et le niveau de standard auquel nous nous soumettons Barbancourt, qui permettent de rejeter d'un revers de main que ces produits ne proviennent absolument pas de la Société du Rhum Barbancourt. Nous faisons tout notre possible pour empêcher que cela se reproduise et surtout, nous voulons éduquer les consommateurs pou yo pa pran nan fo mamit. Mèsi. Donk, premye bagay pou nou ka gade, m ap pase slide yo pou nou, ok, se ke pwodui sa, gen de fo Barbancourt sa, nou ka wè deja gen de siy klè ki montre nou ke se pa yon pwodui otantik. Genyen boutèy lan li menm, li vini avèk yon etikèt ki izaje, yon etikèt ki sal e dechire à certains endroits. E nou ka wè tou ke gen sa yo rele yon kolrèt, nou ka rele l konsa, yon capsule de plastique transparent ki mete sou boutèy sa yo. Ok. E yo menm yo itilize yon double capsule. Pwodui reyèl la, gen yon kapsil dore, ok, e se yon kapsil inik, yo menm yo itilize yon kapsil doub. Ok? Mentnan, akoz di fèt ke yo itilize yon fo kapsil, yo oblije kole l avèk yon kòl sou tèt bouchon an. E lè ou fin retire l, ou ka jwenn de rezidi de kòl sa a sou bouchon an. Ok? E jan nou ka wè l, se de plastik ke yo sipèpoze. Dayè, depi w gade fo boutèy la, ou ka wè de plastik yo. Ok? E lè w analize bouchon an tou aprè, nou remake ke se yon bouchon ki izaje. Li gen yon dekolorasyon enpe woujat sou li. E li pa osi, li pa, se pa yon, se yon lyèj ki yon ti jan diferan, li yon ti jan pli pore. E li gen de tras klè de pre-itilizasyon. Lòt bagay ki ankò yon siy klè, se nou ka wè la, yon orijinal Barbancourt epi yon fo.